à Dieu, gloire à Dieu. Que le Seigneur vous bénisse. Gloire à Jésus. La paix de Dieu vous soit. Bondye beni. Nou di alelouya. E ki pasaj ke nou genyen? Tande de moun edmi ki di Jakòb 5. Ki pasaj ke nou genyen? 1 Pierre, le chapitre 5, le verset, les versets 1 à 5, à 7, à 5. Gloire à Jésus. E kisa vèsè 5 lan di nou? Humiliez-vous. Vèsè 6 la di nou, humiliez-vous, humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, la va lever au temps convenable. Béni soit l'Éternel. Seigneur, parlez avec nous. Oh Dieu, nou genyen yon remak ke nou fè, Senyè. Nou remake ke cette planète kote ou plase nou menm lòm, li gouvène e fonksyone, dirije avèk lapawòl. Se lapawòl. Se pa lapawòl ki mennen nan syèl non. Men la parole des humains, la parole entre humains. Pou bon madanm, fò w pale avè l. W al nan tribinal, jij la pale, avoka ap pale, bòkò ap pale, kriminèl ap pale, polis ofisye ap pale, politisyen ap pale, Washington pa twò lwen la, y ap bay manti. Se yon planèt kote tout moun ap pale. Ou rele Domino Pizza, fò w pale pou di l pote yon large pepperoni. You gotta talk. Se yon planèt ki gouvène e opere avèk lapawòl. Men nou remake, o Dye, gen yon grenn pawòl ki mennen jiske dans la vie éternelle. C'est ta parole. C'est la parole de Dieu. Pawòl ou pa bezwen savonnen, pawòl ou ki pa bezwen al nan machin, pawòl ou ki pa bezwen downy, ki pa bezwen bleach. Yon pawòl ki pwòp, pawòl ki pi, pawòl ki lave kè, pawòl ki retire kolè, pawòl ki fòtifye, pawòl ki geri. Sòm 107, 20, Labib di nou, ou voye pawòl ou e l geri yo. Ebyen, Senyè voye yon pawòl pou geri nou tout ki la, kòmanse sou mwen. Nan non Jezi, pitit ou nou priye, ki viv, ki renye siyèk dè siyèk. Pitit Bondye yo di, a! Amen. Que ta lumière brille, brille sur moi. Que ta lumière brille, brille sur moi. Tu remplis mon cœur de ta joie. Tu remplis mon cœur de ta joie, Seigneur. Que ta lumière brille, brille sur moi. Que ta lumière brille, brille sur moi. Tu remplis mon cœur de ta joie. Tu remplis mon cœur de ta joie, Seigneur. Mizisyen yo nou trè pwofesyonèl. You guys good. Amen. Gloire à Jésus. Aswè a nou pral wè frè m sè m, humilité dans ses trois grandes dimensions. Nou pral wè l'humilité. L'humilité se sètitid ke Letènèl konn repare moun. E nou di sa deja, petèt sa m pral di la tout sajès, petèt predikatè pa janm di w sa, m pa moun k awogan, m trè enb. Paske m renmen priye. Ou mèt wè m monte depi m priye Bondye dezanfle m. Nou twouve sa fò difisil. Natirèlman, pou sali te rantre nan lemond nan fason sali te rantre nan lemond lan. E etan done ke Lisifè etan ke anj dechi, Ni anj ki nan syèl la k avèk Bondye jodi a, ni lè demon, ni lèzanj dechi, Bondye pa bati yo ak fakilte pou yo resevwa revelasyon. Ni anj Bondye, ni lè demon, yo pa genyen fakilte pou yo gen revelasyon. Lisifè, malgre li menm, se li menm ki sur la terre kòm psikològ ki pli ansyen. Li mèt li Bib la, li pa konprann. Paske Bondye, Sentespri, p ap revele pawòl li a Lisifè. Pandansetan, li ka konprann pawòl la gramatikalman. E Lisifè fè Jezi sa pandan de fwa. Li fè Adan sa nan Matye 4, li di Jezi, èske Letènèl reyèlman di? Lè fini rale Sòm 91 sou Jezi. Li vire l, li pa genyen fakilte pou l resevwa revelasyon pawòl la. E lè n gade, lè apre ke Adan e Èv fin peche, e sa Adan e Èv, sa Lisifè fè Adan e Èv, Letènèl dèzame fè Jezi menm bagay. Egzakteman menm bagay. La sèl diferans, Lisifè sedwi Adan e Èv, li fè yo vin peche. Letènèl voye Jezi dan limilite, li fè vin peche pou nou. Èske w la avèk mwen? Glwa a Jezi. M vle pou w konprann. So, e ki siyifi kreyasyon. Tout sa Lisifè fè kreyasyon an, Letènèl fè Jezi pou li ka sove kreyasyon an. Lisifè fè kreyasyon an peche, Letènèl voye Jezi, li fè l peche pou nou. Èske w la avèk mwen? Sa se sa Lisifè fè. Kreyasyon an dechi, kreyasyon an peche. Èske w la avèk mwen? So, Letènèl fè Jezi peche. So, e atravè Jezi, Letènèl rejenere e rachte kreyasyon an, epi lè lè a rive pou li glorifye kreyasyon an. So, sa Dye Lepè fè, li voye Jezi dan limilite, fèt pase nan vant yon fanm, li ne, ministè l, li mouri, li monte, l glorifye. Glwa a Jezi. E lè Letènèl desann ak twòn li dan le jaden Edenn, Adan e Èv te abite an Edenn, yo travay dan le jaden. Ministè yo, se te dan le jaden. Se nan jaden an yo travay. Jenèz 2 vèsè 8, Letènèl Dye planta un jardin en Eden du côté de l'Orient, li plase lòm, li di kiltive l. Nou te di sa deja, e lè m te di sa, gon doktè an teyoloji, misye vini, misye ban m lanmen, misye di, jeune homme, levanjil pa preche san revelasyon. Misye di, je suis docteur, ceci, m di mwen menm m se pwofèt Bondye m ye nèg an. Lapè Bondye avè w. Glwa a Jezi. Nou te kesyone mwen lè m preche, m kesyone entèlijans tèks la. Pou m konnen de ki de kwa, pou ki pou kwa, ki dwa Letènèl pou Letènèl pou Bondye di un homme pou l kiltive yon paradi. C'est impossible sa. Ou pa ka kiltive yon paradi. Paske poukò gen dechè, poukò gen fèy sèch. Ou pa ka kiltive Edenn. Kisa Letènèl t ap di la? Li di Adan, kite pawòl mwen kiltive w. Paske si yo te mete pawòl lan an aplikasyon, pa t ap janm vin gen fèy sèch ann Edenn. Lefètke y ay tande Satan, vin gen pouriti, èske w la avèk mwen? Vin gen fèy sèch. So kounye a la, Adan vin yon move kiltivatè, l oblije chase Adan e Èv di jaden Edenn, etandone ke gen pouriti, li kite dyab la anndan. Men li chase yo di jaden. So, aswè a nou pral wè, m gen, retire eko a silvouplè, gon feedback, m di gon mikwo, fèmen lòt mikwo yo, gon feedback, ou tande l, gon feedback. Retire eko, m pa konnen, m t ap fè sa lòt sware. So, frè m, sè m, nou wè ke Letènèl, afè imilite a, se Bondye ki vin avèk nou. Se apre ke lèzòm fin peche, Letènèl jije nesesè pou lèzòm mache dan limilite. Nou di gen 3 gran, nou ka gade limilite nan 3 fasèt, nan 3 dimansyon, 3 degre. Premye dimansyon, nou wè, lè imilite vini, nou wè Letènèl dèzame, nou p ap fè eksè de langaj, nou p ap di betiz, kote Letènèl dèzame deside pase nan vant fanm. Lè Letènèl bezwen rantre dan lemonn, li di m bezwen yon matris tou nèf. Pou m chita pandan 9 mwa, paske Letènèl pa gen zye, li pa gen nen, li pa gen bouch. Letènèl pa respire. Letènèl pa gen poumon. Notre Dieu, tankou m te di sa, Bondye n ap sèvi a, li pa egziste. Il est l'existence. Letènèl n ap sèvi a, li p ap viv. Il est la vie. So, si Letènèl ap viv, li gen poumon, li ka pran rim, kounye a la achte Tylenol bay Letènèl paske li gen yon grip. So, Bondye ke n ap sèvi a, li deside pase nan vant fi pou l pran kò. Alelouya, pou l kapab, alelouya, mache sur la terre dans l'humilité, pou l te kapab vin bebe. Imajine w, notre Créateur, li vin bebe pou l ka rachte, pou l ka sove kreyasyon an, pou l ka sove mwen menm avè w. Ay, ay, ay. Se pa imilite jwèt non sa. Gen moun ki cho pou de entèl awogan, entèl ògeye, pandansetan li menm li te sipoze fèmen dan l nan dosye a. Ou pa janm wè moun konsa? Moun ki te sipoze fèmen dan l nan dosye a, lefètke l foure bouch nan sa k pa pou li, kounye a la l oblije kondane yon moun lefètke li menm li jije twò vit. So nou wè Jezi vini nan limilite. Li vin fèt. E Jezi al fèt nan pak bèt. Paske se la pou jwenn kreyasyon an. Jezi pa fèt sou yon plas. Li pa fèt nan otèl. Li pa fèt nan Marriott. Li pa fèt nan Hilton. L al fèt nan pak bèt. Pou de rezon l al fèt nan pak bèt. Li fèt nan pak bèt paske se la mwen avè w te ye, nimewo 1. Nimewo 2, etanke agneau de Dieu, yon agneau se nan etab pou l fèt. Ah, yon agneau, èske w la avè m, pastè, sèvitè? Yon agneau pa ka fèt. Si Jezi gen malè fèt nan Marriott, nan mwen, m t ap di, monchè, m p ap pran w non. Ou pa ka di m se agneau de Dieu, si w se mouton Bondye ke w ye, ou pa ka al fèt kote gen èkondisyone, monchè. Kreyasyon an pa nan byen. Kreyasyon an ap dòmi nan lari. Kreyasyon an pa gen manje. Kreyasyon an ap dòmi mal. Kreyasyon an ap dòmi anba pon. Ou pa ka al fèt nan otèl, nan èkondisyone, nan mitan blan je vèt cheve fisèl. Alelouya! So Jezi ay fèt, alelouya, agneau a, l al fèt nan etab. Epi se la, alelouya, nou wè Letènèl ajanse non sèlman le plan du salut, men osi ansèyman ki gen rapò avèk limilite, kote yon Dye ki si gran. Gen moun ki bò kote w la, Bondye m nan gran. Bondye m nan gran, li desann ba pou li pran. Kote lèzòm pa ta prale, Jezi ale. Lapè Bondye avè w. Kote lèzòm pa t ap ban m woulib pou yo depoze m, Jezi fèt la. Lapè Bondye avè w. Ou pa janm al yon kote w abite, w mache nan legliz, men gon moun ki gon Mercedes, li p ap ba w woulib nan katye kote w la. Lapè Bondye avè w. Paske w abite nan yon gèto, ou mèt pa mennen m nan gèto a, men Jezi anndan an. Amèn non. Lapè Bondye avè w. Ou mèt pa ban m woulib, m al kote m rete a, ou di gen tire, gen vagabon, men an verite, Jezi anndan an. Lè m priye, l reponn. Lè m kriye, l tande. Lè m malad, li vizite m. Lè m pa ka manje, l pot pwovizyon. On di ayayay, beni swa Letènèl aswè a, ekout. Ay. Gen twa lòt ministè, gen twa gran ministè ke nou wè dans la vie de Jésus. Akoz imilite. Li vini avèk pwogram dimilite a. Premyèman, imilite fè l fèt nan vant fanm. Li fèt nan pak bèt. Ayayay. Èske ou ka konprann lè Mari Dorian, se pa yon bebe yo ta pral wè. Yo ta pral wè, Bib anglè a di, anj yo rele l nan Lik premye vèsè 35, the holy thing. Bib anglè a, wi. Se nan Bib franse a ki di, le saint enfant. Men nan Bib anglè a, m pi pito l nan Bib anglè a. Yo rele l the holy thing. Poukisa? Anj yo, yo pa genyen fakilte, yo pa ka konprann sa k ap fèt la. Anj yo eksklame, anj yo sezi, yo etone. Sa k pase Letènèl dèzame? Lè y ap gade lòt, nou pa konprann non. Apa kreyatè a sot nan vant fanm? Apa kreyatè a gen yon ti bagay pou li pipi? Apa kreyatè a gen kouchèt sou li? Apa kreyatè a bouch li nan tete fanm? Sa k ap pase la? Anj yo pa konprann. Y ap poze kesyon. Yo rele Jezi nan Bib anglè a, yo rele l holy thing. Lapè Bondye avè w. Paske fò y rachte mwen avè w. Alelouya. Holy thing rachte dirty thing. Lapè Bondye avè w. Holy thing rachte sa k te sal la. M te sal yè, men holy thing nan rachte m. Li lave m, li pirifye m, li netwaye m. Alelouya, m pou le syèl, beni swa Letènèl. Alelouya. So li fèt, li pa t sipoze fèt, paske Bondye pa ka fèt. Letènèl pa ka fèt. Alon Letènèl sa, hein? Pou Letènèl ay nan vant fanm, l al pouse je, l al pouse nen, l al pouse cheve, l al pouse pye, pou l ka rachte mwen avè w. Pa kite moun mete w deyò legliz, yo pa t mouri pou ou. Lapè Bondye avè w. Kèlkeswa jan w lougawou lage nan kò w, pa kite kalvè, pa kite legliz la. Ou mache kay pastè Fadinèl, pa kite legliz. Kèlkeswa kote w mache, rete la. Pa kite pwotestan mete w deyò nan levanjil. Lapè Bondye avè w. Paske levanjil la, Letènèl peye pou ou deja. Èske w la avèk mwen? Jezi peye, li peye kach. La plis taks. Lapè Bondye avè w. Li pa dwe, Letènèl pa dwe menm arè sou ou menm. Li peye kach plis. Nou di gen 3 dimansyon, m pa preche w lon. Oubyen 3 echelon, 3 fasèt ou kapab gade limilite. Fò w gade l nan vi de Jezi. Sa ki te enposib la, li vini l fèt. Kounye a la, non sèlman l fèt, e lè Ewòd te touye l, kounye a la, Letènèl di Yozèf ak Mari an sonj, kou avè l. Kounye a yo chantre ann Ejip. Avèk ti tonton an, yo mete l sou bourik al ann Ejip. Letènèl, wi, k ap kouri devan Ewòd. Sa se imilite, paske li gon plan di sali. Kite m di w nan imilite a, gen kèk nèg ki kanpe devan w wè l sou goumen, koule, ale. Se pa tout konba w pran. Gen konba pa pran. Gen batay pa pran ni. Gen tòya pa voye l. Gen kòl telefòn pa fè l. Gen tèks mesaj pa voye l. Gen kòl telefòn pa reponn. Gen konvèsasyon pa mennen. Lapè Bondye avè w. Paske si Jezi kouri devan Ewòd, a fò m di l, le sauveur du monde, li dòk, li kouri. Yo te tire prezidan Ronald Reagan, epi gon jounalis ki parèt ki di, Mister President, Mister President, what would you do otherwise? Kisa w t ap fè had you know ke nèg la ta pral tire sou ou? Si w te konnen ke nèg la ta pral tire sou ou, kisa w t ap fè? Li di, I'd have ducked. Li di, m t ap koule. Ou prezidan se vre, yon kriminèl rale revòlvè sou ou, se pa moman pou frape lestomak moun ou prezidan, l ap plen lestomak ou ak bal. Paske li vin pou tiye w. M vin di w gen moun ki kanpe devan w, li pa bezwen konnen w pastè, li pa bezwen konnen w evanjelis, li pa bezwen konnen w dam misyonè, li ranpli ak baka, se ou li vin atake, se tire li vin tire, se ou li vin fè boude, se ou li vin fè anpal ak dyab, lapè Bondye avè w. Gen atak ki vini m di w koule, gen pawòl ki di koule, gen moun ki kanpe devan w koule pa fè l fas, lapè Bondye avè w. E sa imilite ye. So, Jezi vini fèt. M ap nèke mache avè w nan 3 gran pa. Nou pral di w pawòl petèt ou pa janm tande epi nou fini mesaj la. Amen. Pale de limilite. Li vini l fèt. Li mache sou tè a, sèvitè. Li fè mirak. Ministè l. Nimewo 1. Nimewo 2, kounye a Letènèl sou kwa. Dans l'Ancien Testament, c'était l'Éternel des armées. Dans le Nouveau Testament, dans le Nouveau Testament, Jésus de Nazareth. Kounye a l sou kwa. Li krisifye toutouni, jan manman l te fè. Yo krisifye Jezi. Sa se dezyèm etap la. Dezyèm etap la kounye a, twazyèm etap la, nou pou n ap tèmine, nou pral wè l nan Apokalips. Pou ki rezon nou pral wè l nan Apokalips? Se paske se sa, egzakteman sa Letènèl pwomèt le kretyen ki simili, kretyen ki soumèt sou la pwisant men de Dye, moun ki fè levanjil la. Li fè levanjil la, kisa levanjil la ye? Se racha, èske w la avèk mwen? Racha, Sanktifikasyon, glorifikasyon. Ou mèt bwose l ak tout lòt yo, ou mèt rejenerasyon, menm bagay la. Rejenerasyon, racha, rejenerasyon, glorifikasyon. Levanjil vini wi. E sa se li wi. Li retire w nan mond lan, li lave w, lè fini li glorifye w. E levanjil fin preche frè m. Glwa a Dye, si nou wè se sa Letènèl fè avèk Jezi. Lè n fè sa nou rive kretyen nan Apokalips chapitre 4, nou wè Jezi, lefètke l te aksepte, alelouya, l te depouye li menm nan Filipyen 2, Labib di nou, il s'est dépouillé lui-même, alelouya, li vin tounen òm, èske w la avèk mwen? Li mache sou latè, li mouri, li mouri e l resisite. Lòt vèsè a fè n konprann, li di nou, il s'est dépouillé lui-même, èske w la, li imilye l jiska lamò, jiska lamò de la kwa. Alelouya. So kounya la, nou pran de dimansyon nan imilite. Ke lè Bondye mande w pou mache dan limilite, moun ap mache sou men. Lè Bondye mande w pou mache dan limilite, se pa tout moun k ap renmen w. Mache dans l'humilité, se desann nan dimansyon ke lè lòt moun pa t desann. Se sa mache dans l'humilité ye. Si Jezi pa desann nan dimansyon nou, li pa t ap ka rachte nou. On Dye k chita nan syèl la pa ka rachte on jèn fi k ap fè jenès sur la terre. Ou oblije vin fèt, pase nan vant Mari pou yo pouse w non pa bèt, pou w grandi. Alelouya, pou al tante dans le désert, alelouya, pou ale à la croix, pou san w koule, pou rachte jenn fanm sa. Jezi fè tou sa. Alelouya. Se sa k rele mache dans l'humilité. A gen kèk kote, a gen kèk lè, alelouya, dans la vie chrétienne, se yon sakrifis w ap ye. Mache dans l'humilité. Te gen yon gran evanjelis ayisyen ki te rele evanjelis Telor. Te gen yon lòt gran pastè, m pa site non, m pa fè pèsonalite. Misye, yo te nonmen non li nan ti mas lòt bò, pederas. Gran pastè. Moun lè w konn wè yo, met ajenou, pastè, pastè, pastè. Gran pastè. Nan Pòtoprens. Misye te kriminèl. Misye menm temwanye li konplis nan tiye lòt òm de Dye. Fè asasine moun. Vagabon an mouri kounya, m pap di w ki moun ke l ye. Misye menm konfese li voye yon kasèt Ayiti pou yo te jwe sou radyo, li kote li konfese li te konplis nan lanmò Telor. Li te konplis nan lanmò Telor. E alelouya! E frè Telor te toujou di li menm, l ap fini nan men Letènèl k ap yon bout laklè. Gen moun ki pè di pawòl sa. Bon, si w pa fini nan men Bondye, nan men ki moun pou fini? Si w pa dakò pou fini nan men Bondye, èske w pral fini nan mond lan? Paske mwen avè w n ap fini kanmenm. Se chwazi kote pou fini. Èske w dakò pou fini nan danse bal oubyen pou fini nan levanjil? Èske w dakò pou fini nan plase oubyen w fini nan Bondye? Èske w dakò pou fini nan peche oubyen w fini nan sanktifikasyon? Mwen avè w, lè lè a rive, n ap fini kanmenm. Lè n rive nan Apokalips chapit 4, nou wè twa dimansyon, twa bagay ke nou jwenn nan lè w mache dans l'humilité. Te genyen yon gran ekriven, yon gran ekriven. E Sokrat te gon fanm, te gon madanm. Lougawou, renmen fè de, o Sokrat, moun konn li, bay fransè. Te gon madanm, son lè m di w sa, dam sa, genlè, bon, deran, pou yen l fè deran, fè lòbèy. Imilite, lè w gen imilite, l dezanfle moun. Gen moun, gen nèg pou l kite w an repo, se avèk imilite pou w deal avèk. Alelouya, m te mache nan yon legliz Miami. E, m nan legliz la, pastè legliz la renmen m pou jan m preche, pou konesans mwen, vi de priyè m. Epi gon klas lekòl di dimanch. Pastè a rele m, pastè a di, a, se ou m ap bay klas la wi. M ap pale alepòk legliz la an flèch! Plis ke 1000 moun, legliz la dimanch maten, mezanmi, pa gen parèy, legliz la fè nonm kote w pase. Wouy, legliz la, lè m di w sa se yon legliz, mwen sèl legliz mwen moun pa al legliz ladan l anreta. Gon adorasyon, gon louwanj, gon prezans, mezanmi! Wouy, lè m di w legliz la gou! Epi nèg ap goumen pou plas. Mwen m pa nan goumen pou anyen. Ou pa dakò ak yon bagay ke m fè m kite. Mwen menm m pa nan pwoblèm. M chita la ou pa vle m chita la. M chita la ou pa dakò m al la. M chita la ou pa dakò m al la. M chita la ou pa dakò m al la. Paske tout kote m mouve m toujou mouve ak Bondye anndan m. Lapè Bondye avè w. Ou mèt chanje plas mwen m toujou gen Bondye anndan m. Ou pa ka retire Sentespri anndan m. Lapè Bondye avè w. Èske w la avèk mwen? Sa fè gen moun k ap swiv moun, ou mèt gon wòb 3 dola sou ou, lòt la gon wòb 500 dola, li pa gen plis Bondye pase w. Èske w la avèk mwen? Bondye a se anndan w li ye. Yo mèt fè w chita atè nan kapèt la, Sentespri ap chita atè avè w. Yo mèt fè w kanpe nan pòt la, Sentespri ap kanpe avè w nan pòt la. Yo mèt pa janm ba w mikwo, Sentespri ap kanpe avè w. Papa Bondye, gen moun ki bò kote la, fè levanjil la jan l ye a. Fè levanjil la jan Labib preskri l la. Fè levanjil la dans l'humilité. Fè levanjil la, alelouya, dans la prière. Fè nan levanjil la, alelouya. Ou pa bezwen pouse moun. Ou pa bezwen nan rele, fè zen, fè tripotaj. Fè levanjil epi gras ap tonbe. Ou konn sa m fè sèvitè a, pastè, frè m ki dèyè a? Pastè Guy, se pa sa menm? M byen di? Pastè Fritz. Manman papa m rive konsa, m pa fò nan non menm, frè e sè. Ou dwa rele Antwanèt, lè m bliye m rele w Mantèg. La men kounye a. Ale. Sa w konn fè sèvitè? M pa goumen. M pa goumen non. Lè pastè a fin sèvi kon sèvitè a chita bò kote m. Sèvitè a entomake, li di bon, ou menm ou pa gen tan, m tande w al travay, ou lekòl, ou nan kolèj, bagay sa yo, ou pa gen tan, ou konprann, e bagay sa yo. Tout nèg ap gade, m pa di frè a. M pa di koko, m pa di kalbas. Sèvitè a ap mete pou mwen. Sèvitè a ap ban m orè lavi l. Sèvitè a di pou jan m konnen w okipe, ou pa ka ansenye klas la. M di se vre sèvitè. M di epi sèvitè pou jan m bizi a vre, men pran non. Konsa m te fè sèvitè. Konsa sa fè m mal. M al preche yon kote, l ap bwase nan yon legliz. M al preche yon kote, epi Sentespri ap pote pèp la nan yon mesaj. Kounye a lè m fin preche, yon nèg tape m nan do. Ah monchè, Bondye itilize w wi nèg. Bon si m ta goumen. Ah Bondye avè w. Letènèl gen pi gwo pwogram pou ou ke sa yo pran nan men w lan. Ah ou mèt pa la menm. M di w Letènèl gen pi gwo pwogram pou ou ke sa yo retire nan men w lan. Sa yo bare w la. Si w wè Letènèl kite yo pran bagay nan ou, se pa nan men w, se pa pwogram pa w la sa. La pa bon. Paske sa Bondye gen pou ou a, se anndan w li mete l. Onksyon anndan w li mete l. Gras la anndan w li mete l. Pwisans la, onksyon anndan w li ayayay. Nou di alelouya aswè. Nou wè limilite, gen 3 echelon dan limilite. Pou ki rezon Bondye voye imilite pou lèzòm? Se paske plan Bondye se pou li retounen avèk lòm a lorijin. Ki orijin? Panse orijinèl, panse premyè de Dye. Ki panse premyè Bondye? Bondye pa t gen plan pou youn nan nou la fè sik. Sa k fè vin gen sik? Se paske nou te peche. So sa fè voye Jezi fèt dan limilite. Jezi krisifye dan limilite. Tout moun ki aksepte sakrifis la, li dwe mache dan limilite. Lè lè a rive, twonpèt la sonnen, nou monte dan laglwa, p ap gen sik, p ap gen tansyon ankò. Nou glorifye. Ben m pral ba w glorifikasyon an la, m voye w ale. Se degaje w fè levanjil. Lè w swiv Jezi, li fasil pou mache dan limilite. Paske de premye etap yo dan limilite se soufrans yo ye. Fòk gen lasoufrans. Si w ap fè levanjil, ou antre nan kalvè chak jou, w ap ri, ou pa nan levanjil tande, nan kalvè w ye. Si w vin nan kalvè chak jou, kò w kontan w jwayez. Ou poko nan levanjil. Paske levanjil fò w teste. Levanjil fwa w fò l teste. Mach ou fò w teste. Gen kèk fwa w gade sè a epi l estomake, li pa salye w, l al pote plent pou ou menm. Pouki pou sa? Paske w ap mache ak Bondye. Lè m rive nan Apocalypse chapitre 4, La Bib di nou, lè nou gade nou wè Jezi ki pliye bagaj. Ayayay, Papa l te voye l twa dimansyon. Lè Jezi sou kwa, li di, Papa, restore m a glwa ke m te genyen an. Paske l mande pou l glorifye. Li aksepte krisifye. Paske pou w pran kouwòn, ou p ap pran kouwòn pandan w ap mache. Ou pran kouwòn, se sou kwa. Pa genyen kouwòn san lakwa. Pa genyen glorifikasyon san lasoufrans. M pa preche w long non kretyen. Alelouya. Lè nou rive an Apocalypse le chapitre 4, nou wè gon bagay ki fèt. Kote nou wè pwogram gras la. La Bib gen de pawòl li di nan Apocalypse. Li pale de la, li pale la fin des temps et la fin du temps. Ayayay. Kounye a Jezi glorifye. Jezi pran tout pwogram gras la. Tout pwogram ke li te pote dans l'humilité sur la terre. Se kat yo ye. Nou wè yo devan le trône. Li di nou konsa, e nan dans le verset, Apocalypse 4, nan vèsè 7, l ap pale de kat èt vivan ki chita devan le trône. Alelouya! Nan vèsè 6 la, li pale, li di èt vivan sa yo, yo ranpli Dye. Kisa sa ye? Alelouya! Se lomnisyans de Dye, alelouya, ki te kouvri latè nan epòk gras la. Lè Jezi, a la konsomasyon dè syèk, lè la fen toute choz, lè Jezi vin pran legliz, lè pwogram imilite a fini, lè pwogram sali a fini, alelouya, ap gon moman nou pa bezwen priye. Ap gon moman nou pa bezwen jene. Son sa sa nou wè Jezi fè. Lè Jezi vin pran legliz, li monte ak pwogram sali a la avèl. Devan le trône, nou jwenn kat èt vivan. Labib di nou, premye èt vivan an, li sanblab a yon lyon. Nou pral wè wòl Jezi sur la terre. Kisa, èske nou la avèk mwen? Nou ladan l la? Les quatre êtres vivants ont chacun six ailes. Ils sont remplis d'yeux tout autour et au-dedans. Ils ne cessent de dire, kote w ye la, ou nan vèsè 8, ou twò lwen. Alelouya, ou twò lwen. Monte pou mwen dans le verset 7. Alelouya. Vèsè 7 la, li di, le premier être vivant est semblable à un lion. Se kat karakteristik sa yo Jezi pran sur la terre lè l te vini dans l'humilité pou l te kapab mete pwogram sali a dans l'humilité. Nimewo 1, le lion. Le lion de la tribu de Juda. Ayayay, nou konn sa yon lyon fè, pa vre? Alelouya, glwa a Jezi. Lyon se la force du jugement. Lyon an reprezante defans kretyen an. Èske w la avèk mwen? Tout kat èt vivan sa yo, yo tipifye Jezi de Nazarèt ki te vini rachte nou dans l'humilité. Le lion, la force du jugement. Kisa yon lyon fè? Alelouya, glwa a Jezi. Kisa yon lyon fè? Yon lyon se pa yon bèt ki wo, li long. Ayayay, Bondye n ap sèvi a ou pa ka mezire l. Bondye n ap sèvi a, li pa gen dimansyon. Yon mal lyon ki fully developed, li ka de tèt a ke, li ka 10 pye de long. Alelouya, le lion de la tribu de Juda. Sa nou renmen ak lyon an, pou ki rezon nou wè kat èt vivan sa yo devan le trône? Se kat karakteristik ke Jezi te genyen sur la terre pou pwoteje, rachte, alelouya, sanktifye, gade, kenbe legliz la. Nimewo 1, le lion. M ap ba w tou lè kat la nan 3 minit, m voye w ale. Ayayay, ki moun ki bò kote w la, nou gon lyon k ap veye nou. Moun ki bò kote w la, nou gon lyon k ap veye nou. Le lion de la tribu de Juda. Ke pwoblèm nan gwo son elefan, depi lyon an fè aa, elefan kouri, lapè Bondye avè w. Gen pwoblèm menm lè w wè l monte, tèt li pi wo ke legliz la, depi Jezi nan kay la, depi Ozana nan kay la, fòk Satan kouri, depi alelouya, depi Jezi nan zòn nan, kèlkeswa wotè pwoblèm nan, kèlkeswa wotè razè a, kèlkeswa wotè sik la monte, kèlkeswa wotè tansyon an, ayayay, gon lyon nan kay la, depi aa. Fòk maladi a desann depi lyon an gwonde, fòk pwoblèm nan desann, pa gen anyen k ka kanpe devan lyon an. Il est le roi des animaux, il est le roi des rois, il est l'alpha et l'oméga, il est le commencement et la fin, et il est le premier et le dernier. Papa nou ye, ayayay, ap rive yon moman, lyon sa, alelouya, k ap gade nou an. Ou konn sa ke m renmen? M te fè yon rechèch sou lyon. Ay, pa gen tan pou m jwenn imaj la. M te fè yon rechèch sou lyon. Lè Labib di nou il ne sommeille. Ay, il ne dort. Celui qui veille. M fè yon rechèch sou lyon. Yo di yon lyon konn fè nan 24 èdtan, li konn fè 23 zè zye l fèmen. Li kouche sou vant 23 zè. Epi Mesye syantifik yo, yo fè espre, yo peye mesye afriken yo ki abitye goumen a lyon yo avèk spear nan men yo, yo di fò apwoche l. Y ap swiv nan kamera, y ap swiv. Epi lyon an pa bouje. Sèlman tanzantan li vire zòrèy li. L ap pick up sound. Gen kèk fwa ou wè Jezi pa bouje, l ap tann bouch ou pale. Lapè Bondye avè w. Gen kèk fwa, alelouya, ou wè Jezi p ap kouri nan kay la, li la, tande. Alelouya, ou tann, alelouya, ou lopital la, tout moun rantre vin wè w. Ou di, Seyè, kote w ye? Ou di, Papa, kote w ye? Ou di, Senyè, èske m ap pèdi kay la vre nan Maryland nan? Pou moun pwotestan pale mal, granmoun nan pa di anyen, zye l fèmen, men l pa dòmi, zòrèy li ap koute. Kòmanse priye, deklare, alelouya, depoze yon lwanj. Papa w ap tande, li reponn priyè, li pa konn dòmi, il ne sommeille, ni ne dort, celui qui, ayayay, celui qui veille. Hey, glory. Epi syantifik yo di, lè lyon an nan raje al touye yon buffalo, ki gwosè yon bèf, lè 3 mal lyon chita, yo fè 5, 6 èdtan y ap manje vyann, yo chak ka manje 150 liv vyann. Vant yo byen, vant yo plen. Lefètke y ap viv. In the wild, ki siyifi y ap viv, yo pa an kaptivite, manje ra, paske fò y al lachas. Fò yo kouri, fò yo touye bòfolo a, ki prèske 7 fwa, 8 fwa pi gwo pase yo. So sa yo fè pou yo pa fè dijesyon vit? Yo plane sou vant. Pou yo ka dijere, pou yo ka, dijesyon an ka fèt lan. M vin konprann, alelouya, anpil fwa, Jezi rantre nan yon sèvis, gen kèk bagay li mande nou, alelouya, ou pa konnen kèk fwa ou fè yon ti priyè, Letènèl reponn. Paske li konnen kèk fwa pwoblèm fè n pa ka priye. So pou l pa dijere ti sa w fè a vit, li beni w pou l ka jwenn ankò. Ah, paske Bondye devèn, Bondye pa jwenn bon adorasyon fasil. Li jwenn moun k ap chante, li jwenn moun k ap mande mari, li jwenn moun k ap mande kay, li jwenn moun k ap mande rezidans. Men ladorasyon, Letènèl pa jwenn sa fasil. Sa fè Jezi reponn la femme samaritaine, li di, les vrais adorateurs adoreront le Père. Ayayay, an espri e an verite, se yon bagay ki ra ke l ye. Alelouya, yon asanble ka gen 800 moun, tout moun ap fè lwanj. Swa m ap viv vye frè, gras Bondye sou mwen. Men ladorasyon, se yon lòt bagay. Yon bòkò an dwa vin la e louwe avè nou. Paske Labib di ke tout ce qui respire loue l'Éternel. Sòm 150. Tout ce qui respire loue l'Éternel. Si yon bòkò vin la, boutèy nan pòch li, l ap louwe Letènèl, louwe Letènèl pa bay pwoblèm non, men Letènèl se Dye. Letènèl pa mèt li, li pa senyè l, men se li k kreye l. Bay bòkò a lè pou l louwe Letènèl. Men depi w kòmanse adore, li p ap ka kanpe paske Sentespri pral desann. Paske la adorasyon se dan lespri. Se Jezi di l, se pa mwen k di l. Si w wè w ap adore, yon bòkò kanpe la, avèk yon boutèy resèt sou li, w p ap adore. Paske pou w adore, Sentespri debake. Ayayay! Pou w adore, les vrais adorateurs adoreront le Père. Ayayay! Depi gen bon adorasyon, Pyè nan prizon, nan Ak 16, nèg yo nan prizon, yo pa fè lwanj, yo adore. Ayayay! Lè yo kòmanse adore, lyon an parèt, li mòde chenn yo, li pete chenn yo, li mete yo deyò. Di moun ki bò kote w la, aprann adore non. Di l adore. Lè w adore, ou rele lyon an. Lè w adore, lyon an kase kòd. Lè w adore, lyon an pete chenn. Lè w adore, lyon an ouvè pòt. Lè w adore, minòt kase. Alelouya, di alelouya, glwa! Nimewo 1, nimewo 2. Le second être vivant est semblable à un veau. Ah, ah, le veau. Ah, m ap ba ou kat ministè ki tipifye, kat bèt sa yo tipifye Jezi m voye yo ale. M p ap preche w non. Bon, apèn 10 minit m gen, sa m gen nan fè yon moun. Sa k pase, se twa bagay imilite bay. Imilite, fò w egzèse imilite a, ki siyifi fò w inisye l, fò w eksprime l, fò imilite a, fò w bay li. Li pa ka anndan w epi w pa janm bay li. Imilite, li egzèse nan advèsite. Imilite egzèse nan advèsite. Ou pa ka enb, moun pa janm atake w. Pou enb fò y atake pou yo gade èske imilite anndan w. Ayayay! E gen yon ti sè k t ap fè dezòd nan legliz. Yon ti lougawou a zèl, wi. Yon ti bagay ki peze 120 liv. Epi li parèt devan yon dam, menm kou dam nan yon dam 3 etaj. Ou konprann? M pa pale sou moun non, ou konn sè ki pwès yo. Yon sè k pwès ki won. Men otèy. Epi ti dam nan, li parèt, li di, oh, mwen nan gwoup la, ou pa nèg, ou se sa, men wotè l, lòt la, men lajè, men wotè. Lòt sèvant lan kanpe, li kanpe, li pran valiz li, li met atè. Lòt sèvant lan, wi. Sa k wo a, wi, bay 3 etaj la, wi. Li met valiz li atè. Epi lòt ti piti la di, wi, wi, ou pa konn gen konsa, se mwen ki di entèl, men otèl ou ti bakoun a de lòs ti kitòs, ti kras bagay konsa. Epi sèvant lan gade, li di, m te ka reziye m, m al nan prizon. Li di, men Bondye fè twòp pou mwen. Li di, sèvant, se kò m ki gwo, men an verite ou ka mete m nan yon kiyè bebe. Sa se imilite. Li di, ou wè jan w gaye sou mwen la, on kamyon Bastil pa ka pote w. Li di, paske ògèy anfle w. Men nou wè mwen menm, Bondye rachte m, li kraze m. M pa on gwo fanm. Li di, ou ka mete m, ou ka pliye m, mete m nan ti kwiyè, bebe. Ti bebe, kisa w di? Kisa w di la? Oh, kanpe! Oh, pa gen batay! Epi l vire di, ma sè, bagay la pa gen batay ladan l. Se sa limilite fè. Limilite, lè moun nan monte, ou desann. Nimewo 1, nimewo 2. Ay, ay, genlè m ap ba w de sèlman, m voye w ale. M ap ba w de sèlman, tande Antoinette. Pral chofe rès may moun nan koulye a. Ok? Ba atitid. I send you home, ok? Pral manje. Dezyèm nan, kretyen, li di se yon vo. M vle pou konprann, Jezi te pote sali dan limilite. Paske l pase nan vant fanm. Bondye pa t ka mouri l fèt. Bondye pa t ka krisifye l krisifye. So kounye a la, se limilite, kounye a la se la glorifikasyon. Labib di, l'humilité précède la gloire. Ayayay! Sa se dènye dimansyon nan limilite. Depi se moun k ap mache nan limilite, nèg mèt bare w pandan 15 an. Si se ou pou pastè legliz la, Bondye ap leve w kanmenm. Èske w la avèk mwen? Si se marye pou marye, Bondye ap marye w kanmenm. Si se rezide pou rezide, w ap rezide kanmenm. Si se kay pou achte, w ap achte kay kanmenm. Paske l'humilité précède la gloire. Devan le trône, Jezi monte ak pwogram sali a e pwogram imilite a. So devan le trône, nou wè yon bèf. Poukisa nou wè yon bèf devan le trône? Kisa bèf la fè pou le kwayan? Kisa l fè pou mwen avè w? Le veau. Bèf. Lè m te timoun Ayiti, gran frè manman m te genyen moulen kann. Sa yo fè? Yo mete yon yoke. Yo mete yon fado, yon bwa ki fèt an fòm dèyè tèt bèf la, epi yo mare kòd ladan l, epi yo mete yon gwo towo bèf, yon gwo bèf potorik, epi li gen pwa, pandan travayè yo ap foure dè douzèn de kann nan mach, nan mitan, nan fant moulen yo, epi bèf la li menm, li ka rale pwa. M vin di w alelouya, gon pwoblèm yo te voye sou chemen w, ou pa t ka pote l, se bèf Jezi ki te pote l pou ou menm. Lapè Bondye avè w. Jezi di, venez à moi, vous tous, alelouya, qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Sa kamyon baskil pa ka pote, Jezi ka pote l. Sa tren an pa ka pote, Jezi ka pote l. Sa mari w pa ka pote, Jezi ka pote l. Sa pastè pa ka pote, ayayay, m vin di w Jezi kapab, Jezi kapab, Jezi kapab, alelouya. La preche levanjil li 3, m voye w ale. La twazyèm nan di, le troisième être vivant à la face d'un homme. Alléluia. Gloire à Jésus. Nou wè le lion, la force du jugement. Le veau pour sa fermeté. Yon bèt, yon bèf, se yon bèt ki fèm. Se yon bèt ki byen bati, se misk ak vyann. Zo l fò. Yon pye bèf. Ou wè se jan pye bèf la fèt, li fèm. Epi lè w rive la pou lòm, pou son entèlijans. Lyon an, la force du jugement. Bèf la, pou sa fèmte. Lòm nan, pou son entèlijans. E èg la, pou sa rapidite. Alelouya, gloire à Jésus. So, lè nou rive nan twazyèm nan, nou jwenn lòm pou son entèlijans. E kite m ba ou, gen yon granmoun fanm, nou pa konn kòman grann fè rive, e yo grann koute moun legliz nan jèn kote l ye. Grann ale l fè azil politik. Moun ki ranpli azil la pou granmoun nan di grann, m fil azil la pou ou, m tou pa apwouve l. Granmoun nan di, sa w di la a pitit? Li di grann, ou pa gon grenn dan nan bouch ou. Jij la, ou pa sanble ak politisyèn. Ay di, di grann, ou pa sanble ak yon moun ki kouri kite Ayiti. Nèg la di grann, ou wè si w parèt Ayiti vòlè wè w y ap kouri. Yo p ap fè w anyen. Yon granmoun fanm de 89 ans. Paske lè li kanpe devan jij la, jij la mande èske se yon jij ke w te ye? Èske w te nan politik? Non. Èske w te bagay? Non. Kounye a la, yo mande grann, kote w t abite? Nan papye ki nan men jij la, granmoun pa konn Pòtoprens, granmoun pa konn adrès. So, bagay la bwouye. So yo deny case granmoun nan. Men granmoun nan di o non de Letènèl. Ayayay, m di w n ap pale w sou lòm nan m voye w ale. Li di o non de Letènèl, Letènèl ap fè m gras. Alelouya, paske m pa ka tounen Ayiti, m p ap tounen. Epi anvan l ale, li te gen yon dènye court date nan lendi, vè 2 zè de lapremidi, pou l al devan jij. E alepòk, lè yo deny case ou, se yon ti frè depòtasyon. Li pase nan jèn nan, lè fini fon jèn gason lage l nan tribinal la. Nou priye pou grann, epi gon neve li pale avè l. Granmoun nan fè sa, li parèt devan jij la. Nou pral wè lòm nan. Ayayay. Se pou rezon sa Jezi te fè lòm. Gen kote ou rive, ou panse granmoun nan gen anglè? Granmoun nan menm kreyòl grann pa pale non. Kote pou jwenn grann jwenn anglè. Lè jij la pale ak entèprèt la, entèprèt la di grann, jij la di, si w ka gen yon lòt bagay ke w ka fè pou ret nan peyi a, fè l, men sa a grann, jij la di selon lwa peyi a, non sèlman nou pa ka rezide w, nou pa ka kenbe w la, paske istwa a pa bon, ou bay manti selon lwa peyi a, mwen regrete sa grann, lè nou fin avè w la fò nou voye w ale. Jij la di mwen se yon granmoun fanm ou ye, ou pa ka kouri, ou pa ka fè krim. Jij la di mwen ba w 3 mwa. Vye matla ke w genyen, vye kòt kabann, ranmase yo, met nan bwat, voye monte. Jij la frape baton l. Epi kounye a la, granmoun nan di entèprèt la, di jij la m vle di kèlke mo. Ayayay. Lè w gen Bondye, ou gon nèg ki pou pale pou ou. Ou mèt pa damè. M di w lè w gen Bondye, ou gon nèg ki pou pale pou ou. Lapè Bondye avè w. Lè w pale angle, ou kanpe devan blan je vèt, cheve fouse, cheve fisèl, degaje w, rale Sentespri. Èske w la avèk mwen? Lè jij la di, bon, ok, pale grann. Li kanpe devan jij la, li di jij, I'm Christian, I'm Jesus people, I need residence pou misyon. Lapè Bondye avè w. Ah, lòm nan pale. Di moun ki bò kote w la, lòm nan konn pale. Lòm nan konn fè defans. Lapè Bondye avè w. Jezi k ap pale. Si nou la toujou, Jezi k ap pale. Si n ap viv toujou, Jezi k ap pale. Si n egziste toujou, Jezi. Nimewo 4, nimewo 4, nimewo 4, nou pa gen tan pou revelasyon k nan tèks sa la. Paske se pwogram imilite a, Labib di nou l'humilité précède la gloire, Jésus glorifié, kon a pwogram ki te sou latè, lè legliz antre nou jenou devan le trône. Men sa m ap detaye la ba ou la. Jij la di, jij la di entèprèt la, men m konprann sa l di a. Li di, yes jij. I'm dam misyonè. Grann poko fè misyon sot la rive kote frè frè. Li di jij, I dress white. I was in jèn. Epi di mesye a, kòman ou di jèn an anglè piti? Ah, lòm kanpe pou li, gen anpil nan nou la kounye a ou gen diplòm, e Jezi te kanpe avèk ou wi. Ou marye, Jezi te kanpe avèw. Fanmi w pat vle w marye, yo panse w tap fè rès vi w nan plasaj, men Jezi kanpe. Ou al akouche yon pitit, alelouya, doktè di wè eklanmsi, yo vin pou ba w 50 kout kouto, alelouya, tchake w, lè w fini pou pase pou pitit la pase, men Jezi te la. Ayayay, gen la medam yo, gen la nou pa la, men nou t antre lopital, ou pat sipoze soti vivan, men granmoun nan te la, yo koupe pye a se vre, men Jezi te la, ou fè operasyon an se vre, men Jezi te la, bagay yo pat fasil se vre, eyy! Ayayay, nou Jezi te la. Yo eksplike jij la, yo di e dam misyonè li ye. Li di jij, I need residence for mission. Epi li kanpe. Ou konnen moun pannkotis, grann ranpli, sekwe. Jij la te gentan remèt fal la a sekretè l. E lòm nan k la? E nèg envizib la k la? E alfa a ki la? Jij la met fen, Jezi kòmanse. Ah, gade koze! Jij la di pwen a ton baton. Ayayay! Jezi di kòmanse, paske il est l'alpha et l'omega. Ayayay, le kòmansman! Di moun ki bò kote w la, nou fèk kòmanse. An verite, di moun ki bò kote w la, nou fèk kòmanse. Lèzòm pa ka mete fen nan pwogram gras la. Lèzòm pa ka mete fen nan delivrans Bondye pou lavi nou. Lèzòm pa ka mete fen. N a trennen, men n ap rive kanmenm. N a mize nan wout, n ap rive kanmenm. N a mouye, n ap rive kanmenm. N a pran van frèt, n a ayayay, n ap rive kanmenm. O non de Jezi! O non de Jezi! Kounye a, jij la, papye ki devan li, li mete no, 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 no. Ou konn se jij li ye? Li pran yon fèy papye blan nèf. Li ekri non li anlè, li siyen non l, epi mete yes. Green card, yes. Pou grann. Kounye a fè grann siyen non li atò. Pastè Fritz, kounye a atò a, mennen koulèv la lekòl, se mete l chita atò. Kounye a jij la rele grann. Grann parèt, ou konn granmoun fanm, men dèyè do li konsa, ke wòb a balanse de bò. Jij la bay grann plim nan, grann kenbe plim nan. Li di entèprèt la, ba blan an ban m yon plim piti. Li di grann pou siyen non w. Siyen non w. Majis, m pa konn ekri non. Jij la di sa l di la. Di, ah, sè, li pa konn ekri, li pa ka siyen non. Li di, di jij la, m ap siyen. Epi fè yon ti kwa. Wouyy! M pa kwè w la pou revelasyon sa la. Ou wè jis kote lakwa de Jezi swiv nou? Èske w wè jis kote lòm nan swiv nou? Ayayay! Nou gen lakwa de Jezi ki rachte nou. Nou gen lakwa nan kè nou. Lakwa sou papye egal rezidans. Lakwa de Jezi, lakwa nan kè, lakwa sou papye, rezidans. Li fè de kwa, youn pou first name, youn pou last name. Epi jij la rale soy, pow! Lapè Bondye avè w, rezidans. Paske lè Letènèl di wi, ayayay, ou pa pran anyen k ka kanpe. Lè Jezi siyen, nan plen moun ki ka efase. Lè Jezi di devan, nan plen moun ki ka di pa avanse. Lè Jezi di gras, nan plen moun ki ka di madichon. Lè li beni, li beni nèt. Lè li restore, li restore nèt. Lè li fè gras, li fè gras nèt. Lè li geri w, li geri w. Katriyèm. A katriyèm nan li ye. Ay, ay, ay. Quatrième être vivant est semblable à un aigle. Se gras, se kat animo sa yo ki tipifye les œuvres de Jésus sur terre. Nan moman gras sa ke nou ye la. Nou sonje, nou tande istwa, predikatè repete bagay sa tout tan. Chadrak, Mechak e Abednego, yo nan founèz la. Men gon sekrè ladan l. Gen de revelasyon nan tèks sa a. Fò w gade Chadrak, Mechak e Abednego yo soti, men nèg katriyèm nèg la pa antre, pa soti. Li ret anndan an. Paske l konnen gon lè k ap rive pwotestan ap foure w nan founèz la. Pou w konnen y ap foure w nan founèz la, men gon nèg anndan an ki se tèmosta ki ka monte volim dife a, li ka desann li. Se sa k fè w ap viv wi. Pou zen yo fè sou do w, pou dife yo ba ou, pou piman yo ba ou, Jezi tounen yon regilatè. Lè yo fè zen an, li desann, li desann, li gade, li desann volim dan yo, li desann volim lang yo, li desann volim bouch yo, li kontwole pou w mache nan dife a. Alelouya! Yo pale pitit ou mal, ou la. Yo pale mari w mal, ou la. Yo pale madanm ou mal, ou la. Yo pale manman w la, ou la. Paske kote Jezi ye, ayayay, pou, gade, pou Sadrak, Mesak e Abednego boule, fò Jezi boule anvan. Paske li te anndan avan. A, gen lò la. Si pou nèg yo pase, si pou yo boule, fòk yo ta vin jwenn Fils de Dieu k anndan an boule ansanm. E fò gade, yo pa fèmen bouch founèz la. Letènèl kite l ouvri pou chalè a ka jije mechan an. Apre sa, fini. Lè kat mesye sa yo fin travay, gen twa pawòl ki di sou Jezi. Ban m 30 segonn. Fò m ba ou. Epi m pral priye pou ou. Li di, Lè kat mesye sa yo, pwogram gras la, dans l'humilité. Dieu te fè lòm, i mouri, imilite, i monte, i glorifye. Paske l'humilité précède la gloire. Kounye a, se sou twazyèm dimansyon, twazyèm rezilta de l'humilité. Premye a, se imilite pou ajanse l, pou inisye l, fèt etan kòm, soti nan vant fanm. Nimewo 1. Nimewo 2, krisifye, mouri. Nimewo 2. Nimewo 3, apre w fin mouri an Kris, fò w glorifye. Twazyèm dimansyon. Men gon pawòl ki di pou li. Nan vèsè k anba a, nou fini. Li di, Celui qui était, qui est et qui vient. Celui qui était, le qui est dans le passé. Toujours présent, toujours le même. Celui qui est. Alléluia. Le qui est. C'est l'essence de l'être. Toujours présent, toujours le même. Celui qui vient, le qui est dans l'avenir, quand il établira son règne dans la personne du Messie. Le qui est dans l'avenir. Ki se, ou konn sa sa vle di la? Jezi kouvri kretyen an ni yè. Ou panse se ti priyè w jodi a k pwoteje w? E lè w te gen 5 an, makanda te sou katye ki rele Ann nan. Sa k fè Ann pa t manje w? Se paske celui qui était te la. Sa k fè gran mesye k te bò kòk te rele Kledon Nò a pa t manje w? Se paske celui, lè w te gen 3 zan, lè w te gen 10 an, se paske celui qui était a, li te la e li te wè w jodi a ap adore l. Oh, di Bondye mèsi pou qui était. Di Bondye mwen mèsi pou celui qui était. Di Bondye mèsi pou celui qui est. Di Bondye mèsi pou celui qui vient. Alelouya! Ke Bondye beni w, ret ak lapè. Bat men w pou syèl la, pla, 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 pla. Bat men w pou syèl la, legliz. Kanpe sou pye w. Kanpe sou pye. An nou di mèsi Seyè. Vin pran mikwo a sèvant. Mèsi Seyè. Nou di w mèsi. Nou beni non w. Di de mo priyè pou 30 segond nou mèt mikwo a pou sèvant lan voye ale. Ann di de mo priyè, nou fini. Ann di de mo priyè. Senyè, n beni non w. Beni pèp la. Beni pèp la. Beni pèp la. Touche yo, Senyè. Touche pèp la. Di de mo priyè pou 30 segond. Lè w gen la, vandredi swa li ye. Bay 30 segond. Senyè, fè, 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 fè l tande w. Radio Lili ap tande w. Fè l tande w. Yo di se moun Ayiti sèlman ki gen nannan, ki gen Bondye, ki gen trip. Leve vwa w, di de mo. Seyè, beni pèp la. Beni pèp la, Seyè. De grenn mo k di la yo, Seyè. Pa kite se pastè Fritz sèlman, Senyè, wa kenbe kenbe levanjil la travèse ni pastè ni pastè William. Pa kite se frè Beaupin sèlman ki pran mesaj la. Men fè mwen menm mwen menm pou mesaj la se ale papa travèse m. Pa kite n ap preche imilite pandan se tan pou nou frekan pou nou oten. Non Seyè. Sa fèt anpil. M pa vle pou m oten. M pa vle pou m frekan. Non Seyè. Sa pa levanjil. Ou pa rele nou pou n di moun sa pou yo fè. Nou menm pou n ap viv nan peche. Pou nou frekan, pou nou oten, pou nou pa gen zòrèy, pou nou pa gen tande. Senyè Papa, sa n sot tande la, Bondye, pa kite l antre nan zòrèy dwat pou soti nan zòrèy goch, men Senyè pou nou fè de bon depo, pou nou magasine. Pale ak Bondye non sè m. Di de mo non ankò non 20 segond, 20 segond, 20 segond. Pale avèk li non. Alelouya. Ou menm ki pa pale ak mari w depi 2 jou, lè w rive nan kay la, anbrase l. Alelouya. Ou menm ki pa pale ak madanm ou depi 2 jou, lè w rive nan kay la, di cheri lapè, e vye kòt ou l ye. Alelouya. Pa al dòmi aswè a avèk ògèy la. Pa dòmi aswè a avèk fache a. Pa dòmi aswè a avèk bouch long lan. Pale a papa w. Gloire à Dieu. Merci Seigneur pou pawòl ou. Merci Seigneur pou jan ou itilize.